rive ankò, menm bagay la ankò. Tout moun di, yo pa kanpe avè m, yo pa dakò. E kòmsi m Ani, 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 chill, chill. Ani, Ani, Ani. I swear to God. Ani, I know, Ani, Ani, Ani. Ke Carisol ekri Ani le 29 me 2020, ke yo voye yon kopi pou mwen. Li di ke pou Ani rezilye kontra a, fòk Ani ta peye Carisol, donk ex manager li an, 45 mil dola de dedomajman. Kòman peman 45 mil dola sa a ta dwe fèt? Ani ta dwe bay 10 mil dola nan sinyati rezilyasyon kontra, sa vle di nou dakò ke nou pa nan kontra ankò, donk men 10 mil dola. Ani dwe fè yon dezyèm vèsman de 10 mil dola, k ap fè 20 mil dola. Epi answit, Ani dwe fè yon seri de 25 peman a rezon de 1000 dola ameriken pa mwa sou 25 mwa, ki t ap jisteman konplete 45 mil dola. Ok? Anplis de sa, e se la pou mwen menm li anraje, ou ka rele anmwe, men se yon kontra ki siyen. Anplis de sa, Annie dwe pataje royalties, royalties vle di ke lajan ke mizik lan jenere nan dwa dotè, 50 50, fifty fifty, a pèpetwite, tande byen wi, a pèpetwite sou tout mizik ke Annie te anrejistre pandan kontra. Pou Annie demele l de kontra a, Annie dwe bay 45 mil dola. 10 mil dola nan sinyati rezilyasyon an. E m byen kontan ke w mande si te gen yon clause de résiliation au départ. M panse sa, m pral pale sa avèk Annie, Annie ap di nou. 10 mil dola lè l siyen li. On lòt 10 mil dola nan dezyèm vèsman. Ok? Plis 25 peman de 1000 dola yo chak, chak mwa sou 25 mwa. E 50 50 sou tout mizik ke Annie te anrejistre pandan kontra a, a pèpetwite. Sa vle di jiskaske Annie ta mouri, men mizik sa yo ap kontinye fè kòb, konpayi an ap still touche sou mizik sa yo. Se sa a pèpetwite a vle di. Ok? Kounye a, ta sanble ke Annie Alert, jiskaprezan, te sèlman bay, e Annie pral vin di nou sa la, te sèlman bay premye 10 mil dola an janvye. Annie bay premye 10 mil dola e li pa janm kominike avèk Carisol e ex manager a sou kòman ke l ap fè rès peman yo. Ok? Pou moun k ap di ke konpayi an vòlè anpil la, nou pral konnen èske Annie te siyen sa vre. Se sa ki pi enpòtan. E si Annie te siyen, mo vòlè, mo mechan, poko gen. So, m ap kouri siyen papye. Ban m esplike bagay la jan l ye a. Aprann nan lavi a, pa tout moun ap fè sa ki bon pou yo, pou yo pwoteje tèt yo. Ou menm se pou toujou bat pou pwoteje tèt pa w an retou. Se sa ke w aprann kounye a. E m byen kontan ke w di sa, se ke sa k ap fèt la, se vre ke ou viktim de li, piske mizik ou pa ka soti, ou siyen yon papye ke w pa t konprann, etsetera. Se sa ke w vle ke moun tire de sa k ap pase. Wi, wi, men m bay siyen papye a. Lè madam nan ban m kontra a, se te mwen menm avè l sèlman. Premye bagay ki genyen, w ap ban m yon kontra, yon atis ki sot ann Ayiti, m pa pale angle, ou ta sipoze gen yon witness ki pou la, ki pou chita avè m, ki pou fè m konprann kontra a, men kisa l ye, men kisa l ye, pou nou avanse. Ok, li ban m yon kontra, mwen siyen kontra. Mwen siyen kontra a, mwen kwè se te an out 2017. An out, le 20 out, yo ekri l wi la, le 20 out, le 22 out 2017. Ok. M fin siyen kontra avè w le 20 out 2017, pa vre? 2017 a 2018, 2019, ou pa janm soti anyen. Kontra a te di konsa ke w ap soti yon albòm, albòm w ap soti a, w ap gen 50 pousan sou li. Pa vre? Nenpòt ti pwoblèm ki gen antre nou, ou kan ou cancel bagay mwen. Kòmsi si m ta gon, sipoze gon videyo k ap soti la jodi a, jis paske m gen dwa fè yon pòs sou Instagram ki deranje l, li cancel, li cancel pou l soti mizik la. Fanatik ap joure m chak jou, ap di m ou paresez, m ap travay di Carel. M pral, m kòmanse travay. Donk sa vle di ou vle di m ke emosyon Sheila te konn jwe anpil sou karyè pa w, alòske ki pa gen okenn rapò avèk kontra. E sa deranje jisteman sa ke ou menm ou te vle fè avèk karyè w. Egzakteman. Nenpòt ti fache l fache, nenpòt ti pwoblèm ki pase antre nou, li gen rapò sou karyè m. Pa vre? Li kanpe, li fè kòlè, li pa deside avanse, oke nou kite l la. Oke? Pa gen pwoblèm. Aprè tout tan sa yo, lè kounye an, lè a rive, e m jwenn moun k ap mande m entèvyou la pandan m ap pale avè w la, eskize m. Lè a. Pa al pale anpil. Ou wè youn nan bagay ke m vle w fè la, nou pa pral diskite de kòman ke ou menm ou pral fè aspè legal. Nou pa pral pale twòp de aspè legal. Mwen gen de twa kesyon pou m poze pa rapò a dire kontra a e ki kantite mizik ke w anrejistre pandan kontra a e ki kantite kòb ke Carisol oubyen Sheila te envesti nan ou. Lè mwen travay, lè m kòmanse bouk, mwen premye travay, m al travay nan studio Brooklyn. M te gen prèske 7 mizik. Si m ap bay manti, nenpòt moun ki konnen Chico, bati, basis, moun ki. Chico Boyer. Moun ki jwe, moun ki. Nan basement kay Chico, m konn sa trè byen, m konn le studio. Wi, m travay on album. Anpil moun toujou ap di ke mwen paresseuse, se sa fè m pa soti mizik, ok? Anpil moun ap voye di m nou pa ka pale bagay legal la, men m ap jis eksplike kijan bagay la ye pou on moun pa rete kòmsi w ap lonje dwèt sou mwen oubyen w ap lonje dwèt. M pa konnen, nenpòt bagay ka tounen kont mwen. Moun yo di bagay ap tounen kont mwen, whatever. I don't care. Because nan sa m rive la kounye a, pa gen anyen, m pa gen anyen m ka fè. Anie Alerte pa pou mwen ankò. Ok? That's. Annie pa li comment yo, let's go. Ok. So kounye a, so kounye a, e, m fin travay plizyè pwojè. Ok? Pou plizyè rezon ki pa, ki pa ni nan mwen, ni nan li menm, on move bagay pase avèk Chico. Chico di ke li pa bay. Li pa bay album. Li pa ba w mizik ke w t anrejistre yo. Wi, li di paske si m ap travay avè yo a, they don't see you win. They wanna get money in their pocket. I'm not gonna give the song anymore. Ok, sa vle di m gentan gon album ki pèdi la. M gon dezyèm, m gon dezyèm m al travay nan on studio New Jersey. M kòmanse travay album nan. Bagay rive ankò, menm bagay la ankò. Tout moun di, yo pa kanpe avè m, yo pa dakò. E kòmsi m, Annie, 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 chill, chill. Annie, Annie, Annie. I swear to God. Annie, I know. Annie, Annie, Annie. Annie, relax. Annie, m ap oblije voye w ale. But I have, but kritike, ap di ke ou paresez, ou this ou that. They don't know what I've been going through. Any little thing, nenpòt ti bagay ki rive, yo mete yon pòz sou karyè m. Pandan m siyen yon kontra, ok? Men di, you know what, that's fine. Mwen rete la, mwen rete la, mwen rete la, Carel. Mwen rete la, m ap kontinye goumen, mwen rete la, mwen di ke, you know what, n ap gen album nan together. E son moun, that was someone that I loved. On jou, m sonje Matinik, Carel, mwen di l sa. Li te gon pwoblèm avè m, li panse ke li gon Matinik avè w, lè n t ale nan Konpa Festival la, novanm 2018. Li panse m prale, li panse m prale. Mwen di, cheri, m pa gon pa m ap fè. Si m gen pou m mouri demen, si Jezi m ap kite tout bagay nan men w pou pran swen manman m ak timoun yo pou mwen. Paske m ka fè w konfyans. That was someone that I love, Carel. And si se manti m ap bay, Bondye mèt pran vi m aswè a. I know, I know, Annie, Annie, I know that. Annie, Annie, mwen viv ou menm avèk Sheila deja, nou t ansanm. Men kounye an, Ann avanse yon ti kras, ann avanse yon ti kras. Nou te Jakmèl, nou te Jakmèl an janvye ane pase, ou te fè m tande yon ekip mizik. Yeah. Pale m de mizik sa yo. Yeah. So kounya, lè mwen, lè bagay lan rive nan 10, kounya la gon dènye bagay ki pase antre nou. The manager drop the contract. Li broke, li di, and I have it in email, I have it everywhere. She said, I don't wanna work with you anymore, get me someone to bail me out. Mwen ekri l, mwen di l, cheri, nan endistri etchenmay la, pa gen bagay konsa. Kote m pral jwenn avèk tout kòb sa pou m remèt ou, pou m retire album nan nan men w? M pa gen, m di, ok, you know what, just do it. Just do it. Epi pran 50 pousan pa w la, touche kòb pa w la. Epi tou, pou n kapab kontinye. Ok, pa gen okenn pwoblèm. Pa gen pwoblèm nan sa. Ann fè album nan, se yon album n ap fè, an nou fè l pou n fini. Li di non, li p ap kontinye travay avè m ankò. Mwen ba l twòp tèt fè mal, whatever, m pa bezwen rantre nan twòp detay. Mwen di ok, pa gen pwoblèm. Kounye a Carel, m antre Ayiti, m ap kòmanse chèche, m ap mache kay sponsor pou m jwenn moun ede m pou bail me out nan kontra a. Lè mwen isi, mwen menm chita, premye moun mwen chita avè l, moun nan di m, you know what Annie, I understand and I'm ready, I'm gonna help you. Konbyen kòb ou bezwen? M di l tan kòb, li di pa gen pwoblèm, m ap ba w 10 000 dola pou soti nan kontra a. Premye moun ki di sa ban m 10 000 dola. M al chita kay yon dezyèm moun. Dezyèm moun nan di m, you know what, I understand, I'm gonna help you. M ap ba w 10 000 dola. Sa fè 20 000 dola m gentan konnen m ap jwenn, oke? Mwen tounen isit, mwen mande l chita, mwen di, mwen di, mwen jwenn kòb la, mwen di, mwen jwenn, mwen jwenn, m ap jwenn kòb la, sponsor ap ban m kòb la. M di, men kounye an, m di, men kounye an, an nou wè kijan w ap ka, kijan w vle pou m fini ak kontra a. Li di m, oke, l ap prepare yon kontra pou mwen. lè l vin a kontra a, Carel, mwen chita nan kontra a, madam nan di m konsa ke even mwen fin peye 45,000 dollars la, l ap toujou gen 50 pousan sou yon pwojè l pa met deyò. Mezanmi, come on! M di, ou pa soti yon pwojè, pa vre? Ou pa mete pwojè a deyò. Poukisa kounye a pou m fin peye w 45 mil dola? Epi kounye a ou vle pou m ba w 50 pousan sou li ankò? Li pa bon pou mwen. M di li pa bon pou mwen. Wi, but èske, atan Annie, èske w te siyen kontra sa a? Non, m pa siyen l. M pa siyen l. M di m pa ladan l, li pa bon. Sa vle di kontra 45 mil dola ou pa siyen l? Li pa siyen. M di li pa bon pou mwen, m byen kontan ke w di sa. Wi, m di li pa sou mwen, li pa bon pou mwen, m pap siyen l, m pa dakò l. M tounen lakay mwen. Lè m chita avèk moun, kòmsi moun ki alantou m, m gen yon moun ki ede m anpil isit, se moun ki te antre m yo, li di m, you know what, se ou k fè lajan. Peye l. Li te travay nan pwojè a vre, ba l 50 pousan an, mande l yon payment plan, peye l pou kontinye paske ou pa ka kanpe nan mizik, ou pa ka kanpe mizik ou. M di l ok, pa gen pwoblèm. Mwen rele l, mwen di, you know what, I agree. M ap fin, m ap peye w, m ap ba w 10,000 dollars, epi every month, nan kòb m ap travay, Carel, m se yon moun ki rayi 9 to 5. M al fè 9 to 5, mwen sanble kòb nan 2 mwa m fè 10,000 dola. Ok? M ap fè 2 zèdtan pran tren chak jou, 2 zèdtan ale, 2 zèdtan tounen pou m peye kòb la. Ok? Se pa moun, m pa jwenn okenn sponsor nan men kenn moun, m travay di pou m fè 10,000 dola. Lè m fin fè 10,000 dola a, mwen bay Moses avèk Jensen, m di Moses ak Jensen, men cheri, al kote l, di ke mwen jwenn kòb la, m ap ba l 10,000 dola, paske m ap ba l 1,000 dola chak mwa pou m ka. Li fin pran 10,000 dola, Carel, li pa janm di mwen, li pa remèt mizik, li pa remèt anyen. Ok. Men, tande, Annie, lè w fin di l, sa vle di ou pa gen pyès kontra ke w siyen avè l pou 45 mil dola? Jensen a Moses pale avè l, paske se yo menm, m pa t vle, m pa t vle nan bagay sa ankò. Mwen di mwen menm, m p ap antre nan bagay sa ankò, paske bagay la twòp pou mwen, m pa ladann ankò, m retire kò m ladann. Mwen kite Jensen a Moses jere l. Mwen di Moses, m di Moses Jensen, res, m di, make sure, make sure ke nou jwenn kòb la, ok? Nou jwenn kòb, nou jwenn, li ba nou yon kontra, lè n ap bay kòb la. Yo di non, pa gen pwoblèm. Li, yo bay chèk la. Yo ba nou chèk 10,000 dollars. Jiska prezan, ki, mwen menm nan tèt pa m, ou te, e sa nou te pare, se sa nou te di, pa vre? Lè w fin fè, lè w fin fè l, ou fin pran kòb la, mete, mete, mete m deyò, lage m. E m pa gen pwoblèm pou m ba w 50 pousan. Kisa m fè jodi? Kounye a, tande, tande, Annie, ki dire kontra ke w te siyen an 2017 la? Konbyen tan? M kwè se 2 zan l te ye. Eben, sa vle di l fini an 2019 la, alò? Li te di ke l ap soti yon albòm nan kontra a, lè l soti albòm la l pran 50 pousan. Se sa l te ye. Men albòm pa janm soti, mizik pa janm soti. Kisa m fè? Kisa ki fè m, kisa ki fè m merite ou vin worst enemy m kounya? M konprann ke ou gen dwa blese, ou gen dwa santi ke m pa t dwe ale, paske ou antre m nan fanmi ou, whatever, whatever. But, sa se lavi. Lavi, nou gen dwa ansanm la, nou pa ka avanse, fò n aksepte l. M pa ka kenbe w, fò w pa kenbe m tou, fò w kite m ale. Mizik se lavi m, se mizik mwen fè pou m goumen, pou m kanpe tèt mwen. Ok, kounye an, 2 janvye a lè w anonse ke mizik la pral soti a, ou pa t janm tande l ankò? M pa janm tande l. Se son semèn avan, avan mizik la soti, e mwen rele Wanito. Carel, m vin rive yon kote m pa ka ekri ankò. M ap mache nan studio, peye lè studio, m pa ka fè anyen, m pa ka ekri. Mwen gon lòk nan lespri m. Ok? Mwen ekri, mwen ekri, mwen ekri Abdias Laguerre. Mwen di Abdias, m pa gen anyen m ka fè non. Li di m, ah, m ap fè Wanito ba w yon mizik. Abdias, Abdias goumen, Abdias kanpe. Se yon mizik yo te gen depi nan lòt pwojè yo. M achte mizik. Ou vle di m ke Ou pa janm renmen m nan pa t anrejistre pandan w te nan kontra a? Menm! Se nan men Wanito m achte l pandan kowonaviris la, Carel. Te m ba w ti dlo ankò, kontinye pale. Carel, se pandan kowonaviris la wi m achte, m achte, m achte, m achte, m achte mizik la nan men Wanito. Carel, lè m ap peye kòb mizik la, se yon semèn travay mwen fè. Ok, mwen fè yon semèn travay, mwen voye, mwen voye transfè a pou Wanito, pou Wanito vann mwen mizik la wi. Oh. E kòman.